Manman, se ou k pou fè yon bagay pou mwen wi. Paske, m pa santi kò m byen menm. M santi m nan yon lòt mond. Talè a la m pase bay manman misye baz a tout misye. M tande, m wè misye ap plenn. Sa w wè pye a anfle atè a, tou nwa. Pa nwa, krangrennen pou l krangrennen. Malin pou l fè. Depi m di w tou nwa, ou gentan wè krangrennen monchè. Mwen m panse misye t ap gentan mouri la mwen menm. Zanmi m, pa ale, gade l jiska lafen, ou p ap regrèt. Swiv nou sou tout platfòm yo pou w kapab ankouraje nou. Wa ki pozitif, toujou pozitif! Manman! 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 Pou jan m se yon timoun ki saj, pou jan m se yon timoun ki respekte moun, m respekte timoun, m respekte granmoun. Chak jou m pale w, m di w pa mache. Kounye a gad nan kisa w lage m Waki. Whatever moun nan, m toujou konsidere l, m ba l valè l. M pa konn anmède granmoun. Manman, pouki se mwen? Kisa m fè moun pou m ap pase tout mizè sa? Manman, m santi m pa kapab ankò wi manman. Manman, si papa m te la, bagay sa pa t ap rive m non. Ay. Kounye a si e lè m te konn pale avè w la w te tande mwen ki sa pa t ap janm rive w kote moun ta pral wè w pou l mete w nan eta w ye a. Kounye a gad nan ki pwoblèm ou lage m. Men manman, m pa t ap ka ret anndan kay la sèlman non. Se jèn ti gason m ye. Si m te ret chita anndan kay la, M tap vin granmoun menm jan avè w wi. Kounya la lòtrejou la men tonton rele w pou l fè yon bagay pou w men w al lage tèt ou nan yon bagay kounya la nan kisa w lage m la. Kòman mwen k al lage tèt mwen an manman? Manman, se ou k pou fè yon bagay pou mwen wi. Paske, m pa santi kò m byen menm. M santi m nan yon lòt mond. Wa kijan mò la la Bondye sèlman k ka fon bagay pou nou e bagay sa pa senp janm wèl la. Humm. Kounya la m pa gen kòb. Kòb m gen anndan la se kòb bèf la avèk ti tè m te vann nan pou m regle bagay la pou wa e li k anndan. Kounya la tonton m pa voye anyen. Mwen kisa nan kisa w lage m la sa m pral fè la. Tout jounen m pale w. Senyè gade pwoblèm non Bondye. Enben manman, se ou k pou fon bagay pou mwen wi. Si se pa sa, m ap mouri wi. Paske m pa santi nanm mwen sou kò m non. Wa ki bebe kòman w ye? Kòman w santi w menm? M la wi. M ap fè jefò. Apre sa, e ou menm? Ou anfòm? Cheri, m pa ka di mwen anfòm non, paske ou konnen depi w malad se mwen menm ki malad la, m pa ka anfòm. An menm tan manmi, kòman pye wa ye la? M pa konprann koulè pye wa ki menm non. Konpè, e, Konpè, m pa konprann menm non. Mwen m panse m t ap gentan tande rèl nan katye a la, mwen menm. A vle di ou poko menm pran enstriksyon ou ki ta pale? Non, tann mwen pale. M ap tande w. Yo, talè a la m pase bay manman misye baz. A tout misye. M tande, m wè misye ap plenn. Sou wè pye a, anfle atè a, tou nwa. Pa nwa, krangrennen pou l krangrennen. Malin pou l fè. Depi m di w tou nwa, ou gentan wè krangrennen monchè. Mwen m panse misye t ap gentan mouri la mwen menm. Antouka, n ap tann sa k ap vini. Yo, misye gen bon lwa papa. Seyè la gen bon lwa avè l. Bon pitit fi m pa ka di anyen nan bagay sa. Paske menm jan w wè a mwen menm konsa m wè tou. Lotre jou m wè w ki vin la, o manmi, pye l ap fè l mal. Kounya lè m gade m wè pye l vin eta sa. Chaje. Antouka Bondye k konnen, paske mwen m pa konn anyen nan sa k ap pase a la. Chaje. Manmi, jan m ap gad pye Waky la, bagay sa pa natirèl menm non. Fò w degaje pou met pye w deyò pou konn sa Waky genyen wi. Kòman met pye m deyò a pitit fi m? M pa konprann sa w di m nan la non. Wi manmi, fò w met pye w deyò, paske bagay sa pa senp non. Fò w chèche granmoun yo pou gade ki dejan maladi Waky genyen. Tani cheri, mwen m pa konn anyen nan afè mistik non. Se sa k fè li di w li pa konprann nan wi. Konpè, sanble kou a pa bon. Piga ougan ba nou move bagay non. Ay m apèsi m m panse m t ap gentan tande rèl la mwen menm. Konpè, ou pa ka ko fin di sa non. Paske misye sanble pa yon ti pitit san gadò non. Lwa bò manman a, bò papa misye ka kanpe pou li wi. Men konpè, mwen sa m ap tann la. E mò a m ap tann la pou m al bat wi. M ap tann mò a pou m bat la mwen menm. Afè bagay misye ap bay pati a la. Ey, peyi san chapo. Misye ap vwayaje se vre. Mwen m ap fè tout jounen nan mouda l m ap kale l. Mwen menm oh. Lè m pran jèn gason monchè, mwen kòman m pral fè jèn gason. Mwen ta pito leve tapi frè m. Konpè, ou konnen fò n pridan tou wi. Fò n siveye kèk ti bagay nan zòn nan tou wi pou n konn kòman bagay yo jere. Nou pa dwe pale twò fò nan zòn nan non. Gen moun k ap koute nou. Yo toujou di kay yo gen zòrèy, raje yo gen zòrèy. Kidonk e moun ki pase la yo. Pitit fi m se jan Waky di w la. Depi m leve, m wè m ap viv, m pa konn anyen nan mistik. Antouka Bondye k konnen. Enben Tani cheri, mwen m pa konn anyen nan bagay mistik. Tanpri, mete pye w deyò pou mwen, m konnen w gen yon ti konesans nan mistik. Paske m santi m pa kapab ankò. M santi m gentan soufri twòp. Mwen k ap pale avè w la, m santi m nan yon lòt mond. Tèlman pye a ap manje m. Pouki tout siplikasyon sa? Mwen kwè m te toujou pwomèt ou m ap toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans bebe. Antouka pitit fi m ou pale m tande w. Si w ta fè sa pou mwen l t ap vrèman bon. Kòm m te gon kòb anndan la, m pa konnen. Men li t ap vrèman bon wi si w ta fè sa pou mwen. Konpè, kòm nou fè yon kou la, kou a pa imedya konpè. Men, jan m ap gade la, Ebyen men, genlè, genlè e mwen avè w k ap jere bagay yo. Si nou fè yon premye kou l pa bon, n ap eseye dezyèm nan. Wi, se kòm nou pral pran plan B. Sa m di w la? Nou pral pran plan B pou n fini a bagay sa. Wè, wè si nou bay kou rate la, dezyèm sa la frè m, men m p blag non. Konpè nou pa ka bay kou rate ankò. Pou n pran plan B kou rate konpè. Ebyen nou nan jwèt, nou nan gridan. Ebyen. Nou pral fè kou a la pou tou kadav, misye tou kadav la, epi pou n jere sa, fè bagay pati a nan dòmi misye aprè l. Ebyen, sa n ap fè? Ebyen, n ale, mwen m ap moute, desann n ap desann wi. Ebyen. Fè ok, n ap kwaze pita. Kote m nan prale? Ebyen, ok, men. Ebyen, ok, ok. Ok manmi, mwen pap ka rete non, paske m al fè yon bagay. N ap wè pita. N ap wè pita pou n ka fin konkli, pou n ka fè sòti a pou wè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. M ap tann ou. Bebe, lè w fè bouyon pou fò w bwè l wi. Paske se li menm k ap ede w. Ok cheri, m ap eseye. Ou pa ap eseye cheri, fò w fè, fò w bwè l menm, fò w bwè tout. Ok bebe. Ebyen mwen pa rete non. Ebyen ok, n ap wè. N ap wè pita. Ok. Ou malad la menm. Wi menn. Sa k pase w menm? Ah frè m. Sa gen 2 semèn m ap soufri baz. Jan w wè pye a kankannen an. 2 semèn epi nou menm nou la nou pa konnen nou menm. Ah. M kwè si nou te bezwen konnen mesye. Nou ta al wè m. Se pa sa ki. Dayè ou konn deja manman w konn kiyès manman w ye. Manman w pa vle pou mache avè nou oubyen manman w pa vle w sòti. Pou nou menm nou panse w ap byen bwè, byen manje epi kouche lakay ou e sa n panse menm. Epi poutan, m manke mouri. M kapab di, si se pa t lwa bò manman m ak lwa bò papa m ki te kenbe m toujou la, Alekile, m t ap gentan nan peyi san chapo. Ou tande? Ale pou wè la, Foulbin pa menm konnen. M pa kwè Foulbin ap konnen paske m pa konnen. Kounye a nou menm ki zanmi w malad nou pa konnen bagay sa. Avan tou menm, manman w pa sòti avè w menm. A monchè Resan, ou konnen manman m pa konn anyen nan bagay mistik. Mennaj mwen an ki gen pou l fè yon sòti m wè la. Pou l al konn sa k pase. Men manman m, manman m pa konn anyen. Manman m pa konn al legliz, li pa konn al nan jèn vodouyizan. Li just rete konsa l ap viv. Ben men l ap bon wi men. Fè nou, se kòmsi n ap pase kote w dri men pou n konnen kilè Mennaj ou ap sòti avèw menn pou mwen a ben akonpanyel menn. Paske zanmi nou ou ye menn nou pa ka kite w mal mal konsa menn paske ou malad menn se lè pou nou baw love pou nou sipòte w menn. Se sa map diw la menn. Nenpòt lè mennaj ou ap sòti avèw la menn map chache konnen pou nou akonpanyel menn. Aprè sa menn manman papa la tonton menn kòman bagay pati a ye menn. Tout bagay gentan rezoud menn. Baz pam, m pa konnen. Si manman ap aksepte pou ou menm avèk Foulben ta akonpanye mennaj mwen an. Li pap aksepte, paske ou konnen li toujou ap pale m de nou menm. Li pa vle m zanmi avè l. E mwen ki toujou ap tanpere l. M pa kwè se yon bagay k ap posib. Li t ap nòmal wi papa pou m te sòti avè w menm. Paske tout moun nan katye a wè e li nou twò k zanmi menm. Se vre menn. E pou tonton m nan, pou afè bagay pati a menn, m gentan vann enpe tè. Li te gen yon ti bèf nan men konpè l la, li gentan vann li. Sa k fè l poko al fè paspò m la, se paske m malad la. Ok, epi m kwè se kòb sa li pral pran pou l bay mennaj mwen an, pou mennaj mwen an sòti baz. Frè m, bagay yo anpil wi menn. Franchman menn, m pa konn sa m fè moun non menn, pou jan m respekte moun menn. Dezòd sa menm, kiyès k ap fè dezòd sa nan katye a menm? Bon, baz, m pa konnen, ou konnen. Katye a vin gate wi menn. Malfektè toupatou. Yo nan mitan w, y ap ba w kou pa anba. Frè m, m pa konn. Epi m pa wè kot sa manman m gen la pou moun di li pa merite l. M pa konn si se poutèt pati m pral pati a, m pa konn si manman m te pale sa avèk lòt moun ki fè m nan eta sa. Ebyen, pandan w ap di sa papa, menm lè manman w pa sòti, mwen ap fout ben, n ap fè sòti pa nou papa. N ap fè sòti pa nou pou n konn kiyès k ap fè aksyon sa nan zòn nan menm. Ebyen ok baz. Sa t ap vrèman fè m byen mesi. Bon, se yon ti poze m t ap fè la menn. La e zanmi m yo ye la m ap gade w k ap soufri menn. Kòman w ap santi w la? Se yon ti poze m t ap fè la e menn. M pa rete, m pa konn si w ap chita la toujou. Ti fache m vin pran la wè m tou kwaze avè w la menn. Bon ok menn, ou konnen m pa vle m rete. Nan lari twòp, epi m vin malad la la. M pa jwenn li. A pa ale menn. W a bay full benn nouvèl la mwen. M ap tou moute la m ba l ti nouvèl la. Ok. Fè pridan menn, pa pase kote pou bay frape non. Hey! Sa misye panse la? Mwen ap pale a misye, l ap rele m frè, baz, baz, baz. Si kè l pa konn kote l pran la. Kounye a misye te pral pase sou nou la. Le bèl machin lè l vin isi, l t ap fè stil, l t ap fè, eh, ki kaka sa? Ou wè pati nan dòmi. Salopri. Ou pa konn kote w pran la. Se mwen se ou tou.